Jodi a nou vin esplike w rezon ki fè Bedjine Kadilak pran refi anbasad amerikèn. Bedjine se yon jèn chantez ki fèt 3 janvye 1998 ki genyen sèlman 24 an. Non konplè l ki se Marie Bedjine Love David, li kolabore avèk Kadilak ki se yon jèn chantè ki fèt 7 avril 1993 ki genyen sèlman 29 an. Yon atis ayisyen ret pèsonèl pou tout ayisyen, sa ka rive yon ameriken, yon dominiken, yon fransè, yon kolonbyen renmen yon mizik ayisyen. Ou mèt te kenpòt gwo atis, yo pa janm konsidere yon atis ayisyen kòm yon atis entènasyonal. Yo plis konsidere w kòm yon touris akoz de lang kreyòl la ki pa two pale, tankou anglè, fransè, espanyòl. Yon atis ayisyen ret atis pou Ayiti, se pa pou kenn lòt peyi, e nenpòt kote l ta rive nan mond lan, yo p ap gade l tankou chen. N ap pran atis tankou Young Jeezy, Gucci Mane, Lil Nas, Dadju, Maître Gims. Ki fè mizik pou divès nasyon kapab konprann. E nenpòt kote nan mond lan, youn nan atis sa yo ta desann, fòk ke yo gen sekirite paske popilasyon an ap kouvri yo. Ak jounalis yo ki te bezwen chans pou poze atis sa yo de kesyon ke yo te anvi poze. Pa gen okenn nasyon k ap konsidere atis ayisyen kòm atis akoz ke yo pa konprann langaj la. Se sèl ayisyen ki renmen tout mizik, menm si l pa ta konnen langaj la, okenn lòt nasyon p ap swiv ou tande yon bagay yo p ap ka konprann jiske pou yo pa trete yo kòm de fou. M ap jis kite yon egzanp nan videyo a pou nou, èske yon ameriken ap konprann mizik sa osinon yon fransè? Lajan, lajan, lajan. Sky G k ap mikse. Posede 100 milyon, yo janm gale. 300 klan ap kraze. Vin se mèt, chak jou se fèt. Lajan sal k ap blanchi. Nou gen money pou n vire. Demen jamè ka konte. Chak jou se kòb k ap fèt. Kòb k ap fèt. Wi, se kòb k ap fèt. Kòb k ap fèt. Kòb k ap fèt. Se kòb k ap fèt. Pa gen tan pou blage lè pòch nou pa gen fran. Se din l ap pase. Gal la la men dread. Depi tè fin sot chaje kran. Men 3 kilo rit ban m fran. Se ma m ap mete pou m vanse. 24 sou 24, se kòb k ap rete. Chak ka planifye, fè bòs ap chèche. Dilè sere, jamè bay kou a te monte. Dilè foure kot polis pa. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.